anpil mesaj ki di ke lafanm pa gen dwa egzèse e m te kapab di fonksyon ni atravè le ministè. Men kite m di nou, èske fanm nan se pa Bondye ki kreye l? Èske fanm lan se pa Bondye ki ba li onksyon, ki ba li pwisans? Èske yon fanm ka leve yon bon maten pou l di bon m pral chase demon si Bondye pa ba li otorite? Èske fanm lan ka leve yon bon maten pou l di bon m pral geri yon maladi si Bondye pa ba li pouvwa pou sa? Èske fanm lan ka leve yon bon maten li bay yon pwofesi si Bondye pa mete l nan bouch li? Èske fanm lan ka leve yon bon maten li di ke li pral ouvri yon ministè swa de lapriyè, swa yon kilt m pa bezwen konnen an, kèlkeswa, si Bondye pa mandate l pou sa? Jounen jodi an, lòske nan 1 Korentyen chapit 14 lan, e apot Pòl pale ansanm avèk pèp Korent lan pou l te di ke medam yo dwe soumèt anba otorite mari yo, sa vin fè nou menm fanm yo mete nou nan kwen, yo di ke nou pa ka preche levanjil, yo pa ba nou pouvwa pou nou egzèse ministè nou. Men, fanm lan, se Bondye ki chwazi l, se Bondye ki ba l pwisans, se Bondye ki ba l onksyon. Depi fi a li konpòte l byen, li rete nan la bòn mach de levanjil, l ap mennen yon vi ki sensè, ki apa pou Bondye, li respekte mari l, li konn kòman pou l viv ansanm avèk mari li, li konn kòman pou l viv ansanm avèk antouraj li, ebyen m pa wè pou ki rezon fi an pa ka egzèse fonksyon l tou anndan legliz. Gon pakèt legliz ki mete fanm yo aleka, fanm nan sèlman la pou li chante legliz lan sèlman, men li pa la pou l fè lekti, li pa la pou l pote yon mesaj, li pa la pou l dirije yon kilt, men li pa posib, paske kiyès ma Jezi Kris te di al di mesye yo, mwen leve soti vivan nan lanmò, m ap tann yo Galile, jan m te di l la. Sa vle di, se te Mari. E kiyès ki te pote Mari? Se te yon fanm ki te pote Jezi. Se te yon fanm. E kiyès ki te pote Jan Batis? Antanke m te kapab di, moun ki te vin prepare chemen pou Jezi Kris, se te yon fanm. Ebyen, kounye a, si Bondye li menm, li leve fanm an dinite, poukisa pastè yo kanpe pou di ke fanm pa gen dwa preche? Si Bondye, li bay fanm nan yon mesaj antanke yon evanjelis, poukisa fi yo pa gen dwa kenbe mikwo anndan asanble? Alò m pa kont. Debora se te yon fi, men li te yon jij ann Izrayèl. Gen tan dòt fanm toujou. Mari, la sœur de Moïse, se te yon pwofetès. Poukisa yon fanm kounye a la li pa ka pwofèt? Poukisa yon fanm pa ka yon pwofetès? Poukisa yon fanm pa ka dirije yon kilt? Si fanm lan respekte mari l, li konpòte l byen, poukisa yo di ke li pa ka fonksyone byen anndan legliz? Fòm levanjil sa, mwen menm mwen di non ansanm.